fè yon vwayaj deja. Met sa devan. Kòman w ye la manman cheri? M byen e ou menm? Gade yon bèl ti madanm. Kote w ap viv manman? Florida. Ok, mwen hombre. M renmen tande w, m renmen tande w, m renmen vibe ou yo. Nenpòt lè m, nenpòt lè m tonbe sou videyo m toujou ap ri so. Oh, mèsi manman cheri. Mèsi man. Epi nenpòt lè m tonbe sou paj ou m anvi mande. Non you so funny, m renmen sa so. Oh mèsi manman cheri, mèsi manman. Ou konnen ou se yon terapis pou lòt moun ki gen anpil stress tou. So lè ou kapab fè moun rir, sa vrèman vrèman bon. Paske gen moun ki bezwen al lopital pou yo kapab jwenn yon bagay ki pou ede yo avèk stress. So Lè w fè yon bagay konsa, ou menm ou ka pa konn kisa w ap fè pou sosyete a. Oh my God! Kote w prale avèk malèt sa la a? M pa pral pyès kote, moun yo bliye si m dyaspora. Oh my God! Ou anfòm manman? M anfòm wi, e ou menm? Konbyen, a pa mwen, konbyen tan w gen lòt bò a la cheri? M ka gon on sizan yo. Ou gon bon ti tan wi man. Mesye a anfòm? Li anfòm wi gras a Dye pou pa w. Sa pa gen mari. Ah, pa vin pyeje m la non. Ya m gen mari, m gen mari, m gen mari. Enben ok manman, salye mesye a timoun yo mwen. Ok, m te vrèman kontan fè ti pale avè w, ok. Dakò manman cheri. Jan nèg sa cho a pa fouti gon sèl pitit. Dakò manman. Li gen 2.